Bonjour tout le monde! Se ankò mwen Marie Flore. Avan m kòmanse di sa m ap di an, m ap envite nou ale abòne sou chanèl mwen an. Pa bliye kòmante, si nou bezwen, nou ka kòmante, nou ka pataje videyo m yo. Paske jan mwen di nan lòt videyo m yo e ke tout pawòl, tout sa m ap di, tout konsèy m ap pote, se pou kominote ayisyèn nan. Donk, jodi an m te anvi pale de poukisa ke mwen ap fè travay ke mwen ap fè a kòm metye ke mwen sou metye ke m ap travay, m ap travay. Donk, ki se préposé aux bénéficiaires. Sa se fason ke yo di l an fransè, o Kebèk. Men Ayiti, moun toujou konnen travay sa sou non ke moun ki al okipe ti granmoun. Ok? Moun k ap okipe ti granmoun. Se metye sa ke mwen menm. Poukisa se li ke m ap fè? Bon. Metye a mwen fè li se pa paske se rèv ke mwen te genyen depi toujou, men dèfwa lè w vini nan peyi etranje, w oblije kòmanse ba. Premyèman, pou w ka reponn a bezwen w, si w gen fanmi, bezwen familyal ou oubyen bezwen pèsonèl ou. Dezyèmman, dèfwa, le pli souvan lè nou vwayaje, nou pa ka, se difisil pou nou jwenn travay sou metye ke nou aprann an Ayiti. Ok? Men, mwen menm, poukisa mwen chwazi metye ke mwen, m ap travay sou li kounye a, se paske lè mwen antre isit o Kanada, non sèlman mwen te ansent de 3 mwa, epi aprè mari m te ap travay, aprè lè m vin wè bagay yo, se li pou ki ap peye tout, ap fè tout, mwen te vin santi m yon ti jan, kòm te gen pitye, m di non, m la m pa kab fè anyen, p ap fè anyen, tout sa. Epi, mwen deside, mwen di, ok, menm si se pa sa mwen te, paske se pa sa mwen te genyen pou m te, mwen te konnen m ta pral aprann, paske m te toujou, depi Ayiti, m te toujou di m ta pral nan swen enfimye. Donk, lè m rive isit, jan m wè moun yo ap fè rasis, moun yo ap gen difikilte pou yo avèk metye sa, e ke li fè m vin tou pè, mwen di m pa pral, m pa prale ladan l ankò. Men mwen te gentan fè 1 an nan Université de Montréal nan accès aux études universitaires. Donk mwen te ale nan inivèsite a, se pa paske mwen te vrèman vle pou m al nan inivèsite, pou tout moun wè m al nan inivèsite, lè moun Ayiti ap tande Marie-Flore nan inivèsite, tout sa. Non, se pa pou sa. Mwen te nan inivèsite a paske bagay lan te vin vrèman di pou nou e ke mwen te oblije ale nan pwogram nan, paske lè w al nan pwogram ou ka fè prè nan men gouvènman an. Donk mwen te fè prè sa, epi prè sa te ede m anpil. Men lè m gade m wè m ap fè prè, prè ap monte, chak tan y ap ban m kòb, y ap ban m kòb, epi mwen m ap fè, m ap fè dèt, prè ap monte, prè ap monte, m di, waw, m p ap ka fè sa, m ap kite l. Epi aprè m vin tonbe ansent, e de dezyèm pitit mwen an, epi bagay la vin ankò pi di pou nou, paske si w pa gen manman w ak papa w aletranje, se ou menm pou ki met pye w deyò, pou fè sa w konnen pou viv, paske pa gen moun, pa gen zanmi pou al vin peye bil pou ou, se ou pou peye bil ou, tout bagay. Donk, nan moman sa te vrèman difisil pou mwen. Lè mwen te vini gen dezyèm pitit mwen, epi m di, waw, Mari m nan li menm, li pa t janm plenyen, li t ap toujou ap travay, fè tout bagay li yo. Li pa t janm plenyen paske li toujou di se travay li, se li pou ki pran swen fanmi l, li toujou vle pou l pran swen fanmi l, li pa gen pwoblèm tou sa, l ap bay. M di non, fò m fè mwayen epi tou sa. Epi m vin deside ale nan metye sa paske se yon fòmasyon de 6 mwa, 4 mwa, 5 mwa e tou sa. Mwen menm mwen te fè pa m nan nan 2 mwa nan yon kolèj. Donk lè m fè l nan kolèj la nan 2 mwa, depi m potko menm fini menm, epi m ap postile, m ap postile, te gen anpil kote ki te gentan rele m e ke mwen te kòmanse travay a 18 dola. M kòmanse ap travay, epi tou mari m nan kòmanse ap pran souf tou, epi nou travay, nou kòmanse ap wè le bout du tunnel. Donk, kounya la, lè mari m nan, paske mari m li menm li etidye kominikasyon nan syanzimèn. Men lè l vini, li pa ka jwenn travay sou metye li aprann nan, paske lè w te Ayiti ou t ap travay, ou te gen kontra, w ap travay, apre lè w vini isi se te vrèman difisil pou li, li pa t ka jwenn travay, donk li te gen oblije a fè nenpòt kwa pou li sibvini avèk bezwen li, e apre lè mwen te vin antre, apre nou gen timoun, epi tout nou vin sibveni avèk bezwen nou tout, tout fanmi lan. Kounye a pandan mwen ap travay, ap travay, kounye a mari m nan vin gen yon ti souf epi li deside al etidye yon bagay teknik. Li potko nan teknik lan non, paske lè l vini an li te oblije vin fè nenpòt kwa. Li te oblije al pran yon fòmasyon teknik, epi depi li kòman li ap travay sou fòmasyon, sou sa l aprann nan etou, epi nou kòmanse plizoumwen gen yon vi plizoumwen nòmal, tankou tout fanmi nan Monreyal, nan Kebèk. Donk, metye sa mwen te aprann nan, mwen te oblije aprann li pa nesesite, paske m te gen dwa di, waw, poukisa m al nan lave ti granmoun, paske Ayiti, lè w tande moun al vwayaje, al nan lave, yo konn di tou ranmase kaka chyen oubyen lave dèyè ti granmoun, okipe ti granmoun. Wi, ou okipe ti granmoun, ou al lave ti granmoun, men ou gen big respè w, ou gen big respè w paske ou p ap manje nan bòl moun. Ou oblije ap okipe tèt ou, peye bil ou, peye tout bagay ou. Si nou t ap rete, sitou mari m nan, li t ap, li ki te gentan t ap travay sou metye l Ayiti, si l te vini, li t ap rete, l di non, je suis communicateur, je suis ci, je suis ça, m pa pral fè nenpòt travay. Donk, li t ap down, li t ap toujou rete nan pwen de depa lan. Donk, lè li antre, li aprann nenpòt kwa. Se sa k fè, mentnan tout zanmi li genyen l ap bay konsèy, li di, al aprann yon teknik, al aprann yon teknik, al aprann yon teknik, paske sa ede bokou. Paske lè w vini nan peyi a, ou gen dwa jwenn yon moun ki ede w de twa jou, li p ap ede w pou toujou. Donk, se sa, mwen chwazi metye sa, se pa paske mwen te renmen metye a. Men sa vin ede m osi konprann tout moun, paske m pa t ap janm, lè m te Ayiti, te mete nan tèt mwen ke byen antandi m te toujou ap travay avèk moun nan sosyal tou sa, men m pa t ap janm mete nan tèt mwen ke se metye sa m t ap vin fè nan netwaye, pran swen moun, dèfwa moun yo joure w, yo di w de pwopo rasis e tou, men sa fòk ou. E osi se yon metye fòk ou gen kè pou fè, menm si se pa nesesite ou la, men ou ap vin devlope bokou d'amour pou travay lan, pou djòb lan. Dèfwa moun yo joure w se vre, dèfwa yo di w, oh la petite noire là, qu'est-ce que tu viens faire là, va-t'en chez toi, va dans ton pays. Yo, ils disent pas mal de choses, de mauvaises choses qui peuvent te froisser. Mais avec ton cœur, ouvre ton cœur pour le travail que tu fais maintenant parce que tu sais que tu vas pas rester là-dedans. Tu vas pas rester là-dedans. C'est sûr que tu vas pas rester là-dedans. Tu viens le faire pour pouvoir aller dans une autre étape. Donc, ouvre ton cœur parce que des fois aussi, yo konn pale, m konn gen vrèman janti, ou pale avè yo, yo eksplike w vi yo ki trè fòme paske se pa tout ki fòme. Dèfwa gen ki trè fòme, ki respektye, yo respekte w, yo pale avè w, yo mande w rakonte yo un peu de, un peu, ou rakonte yo ti un peu vi w, kòman w rele, ki kote w ap viv, si w gen pitit, si w gen mari, yo menm tou. Ou dyaloge avè yo, ou jaze avè yo, yo renmen sa, epi sa vin rann travay lan plis fasil pou ou, e ke apre ou fin travay ou antre lakay yo, dèfwa ou ka, yo nan eksplike w, eksplike w vi yo, ou ka aprann bokou, bokou, bokou de yo. Ou ka aprann dèfwa ou gen erè tou ou pa pral fè, paske yo gen eksperyans nan peyi a, yo konnen tout sa k bon, tout sa k pa bon. Lè yo eksplike w sa, ou menm ou tou aprann de yo, ou gen erè ke ou pa pral fè. Donk, pe enpòt metye li a, pa pè, pa pè mete men nou nan pat lan pou n travay, pou n retire. Men, sa m ap, konsèy m ap ba nou, lè nou rantre nan yon bagay, menm si nou wè n ap touche byen, menm si nou wè n ap touche byen, pa rete ladan l. Ok? Pa rete, si nou wè n ap touche byen, e ou gen potansyalite, ou gen kapasite, ou kapab al aprann yon lòt bagay pou monte pi wo, vas-y, pa rete ladan l, paske w te vin ladan l, ou pa t vin pou te rete. Tankou mwen menm, mwen te vin ladan l, mwen gen 6 zan deksperyans ladan l, m pa vin pou m rete. Mentnan m ap etidye nan edikasyon espesyalize e ke m prale travay nan lòt domèn, bon, prèske nan menm domèn nan, men m gen chwa mentnan. Kote ke m ka travay nan lekòl, m ka travay avèk toujou avèk pèsòn aje, avèk tout tip de jan, de pèsòn. Donk, se sa, e prepoze benefisyè oubyen Okipe ti granmoun, se yon debouche. Donk, lè w sòti Ayiti, pa mete nan tèt ou ke ou pral jwenn gwo djòb. Pa mete nan tèt ou ke ou pral travay sou metye w. Mete nan tèt ou, sa w jwenn w ap pran pou w ka fè yon ouvèti. Aprè sa, pa gen moun ki ka di, e mwen ki te fè sa pou ou, e mwen ki te fè sa pou ou lè w te vini. Non. Ou ka kanpe, ou ouvri zye w sou moun nan pou di lè w te vini, men ki kote w te kòmanse. Men ki kote w te kòmanse. E m ap di tout moun k ap, tout moun k ap, k ap okipe ti granmoun oubyen k ap jete kaka chen, pe enpòt travay ke nou menm nan mantalite ayisyen an, nou toujou panse ke ki devalorizan, ke nou p ap fè l. Big respè paske a se moman la nou pa pral manje nan bòl pèsòn ke nap travay pou nou retire tèt nou kote nou ye a. Si nou gen mantalite depi Ayiti ke pe enpòt sa ki rive a nap fèl pou nou ka fon ouvèti pou demen, nou pap janm rete nan menm pozisyon an nap avanse paske Sa li ye, se kòmanse ba pou rive wo. Si tout tan w bezwen kòmanse an o, lè w rive an o, w ap tonbe ba kanmenm. Men si w pa vle gen echèk nan lavi w, ou kòmanse ba pou w monte an wo. Epi pa gen travay devalorizan. Ok? Tout travay se travay. Ou gen dwa pa, se pa sa ke ou te vle fè, men ou fè l pou w sòti nan sa w ye a, ou pa p rete, men ou toujou gade objektif ou. Ou te genyen dès le début ke ou konnen kisa w vle, kisa w pral aprann. Ok? Donk se sa m te pote pou nou, pou m di nou, sispann, sispann konplekse tèt nou. Ok? Sispann konplekse tèt nou. Menm lè w Ayiti oubyen ou travèse ou pa Ayiti ankò, travay, travay pou sòti kote w ye a. Avèk yon objektif byen defini. Mèsi, se mesaj sa m te pote pou nou jodi a. E ke m ap mande nou al abòne, al abòne, voye, voye zanmi nou abòne nan chèn nan. Paske mwen genyen lòt videyo m ap pote toujou e ke nou ap kontan de yo. Mèsi, bye bye..